E chak grenn moun la, nou reskonsab pou n veye madanm nan, pou n veye sou sekirite madanm. Non, m la, m la. Yon grenn moun, wi, m tande, yon grenn moun tande, yon grenn moun. Si madanm sa a kase, nou tout nèt ap santi nou koupab. Paske l fè lit lan pou nou, l fè lit lan avèk nou e san nou menm, li pa ta ka fè lit la. So se pwason kraze nan bouyon. Madam, mèsi ankò. Mèsi. Bonjou, bonswa mes amours. Jodi a mwen vin prezante nou yon videyo ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan, ke m panse ke nou tout t ap ret tann, nou tout t ap kontan videyo sa. Kote mwen vin prezante nou kanal lan jodi a 12 novanm 2023. Kote moun yo ap frape di, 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 di. Travay lan prèske tèmine. M pral prezante nou pou nou ka viv kòman sa ye. M panse ke te ki vrèman klè, n ap wè tout sa k fèt, a tout sa k prèske fin fèt, tout sa k manke pou fèt tou. M panse ke se yon bagay ki vrèman enpòtan, ke se yon videyo nou te vrèman ap tann. Men m potko gen chans pou m te prezante nou l. E jodi a, ke m fè tout mwayen posib, m fè tout efò m, mwen depeche m chèche enfòmasyon sa pou m montre nou. Jodi a m pral montre nou kòman sa ye. M panse ke se yon videyo ke nou vrèman t ap tann. E m panse n ap kontan tou. E m pral prezante nou, m pral kite nou wè, m pral kite nou viv. Kòman sa ye, kòman sa ye, kòman sa ye. Ki bèl travay ke moun yo ap bay, ki bèl sèvis ke moun yo ap bay la. M pral prezante nou pou nou ka wè kòman bagay yo ye. Toujou pa bò lakay pa nou Ayiti, e pèp lan jodi an ki vrèman tris, anpil tristès, fanmi, zanmi, atis Asap pran lari, nou konn kijan bagay lan ye deja, pran lari ap mande jistis pou atis lan. Anpil moun, m ap kite nou viv kòman sa te ye. Anpil moun, se yon, jan m te ka di, se yon moman ki vrèman tris. Se yon aksyon ki vrèman tris, vrèman tris, men nou konn kijan ti peyi nou an ye deja. Lavi nou nan ti peyi nou an, papa, m pa ka konpare l tankou kisa m te ka di yon foumi. E nenpòt sa k pase sou li tou retire lavi w. M te ka di Ayiti kounye a nan moman sa a, se konsa lavi Ayisyen yo ye. Sa tris anpil, men tout moun gentan konnen kijan aksyon an te pase. M pral kite nou viv kòman sa te ye jodi an, jan pèp la pran lari, ap kriye, rele anpil, ap mande jistis, anpil atis te pot sipò yo vini pou konn kòman, pou nou ka wè kòman sa te ye. Te m kite nou viv e videyo an pito. Toujou pa bò kote nou sou kanal lan jodi an, te gen yon gwoup misyonè ki te desann pote sipò yo. M panse sa te vrèman bèl, m te vrèman kontan sa. M pral kite nou viv kòman sa te ye. Toujou pa bò lakay pa nou Ayiti, chèf gang Maryani an, nou gentan konnen kijan sa ye deja, k ap dirije, mèt di peyi an. Jodi an fè gwo deklarasyon, souke peyi an. L ap mande lapolis èske yo pa santi yo wont. Bon li menm bandi se li te nan plas lapolis yo t ap santi l wont. M pral kite nou viv pito kòman sa te ye, kijan misye ap demegri lapolis, ap mande lapolis kòm chèf, yon chèf legal, yon fòs legal, èske n pa santi ke nou wont? Se gade yon ti peyi mesye. Bandi gen plis pouvwa ke lapolis. Ou wè bandi a sou moto l nan lari, gwo zam li kenbe nan men l. Bandi ap vire sou machin lapolis. Bandi ap vire anndan yon pikòp, gwo zam yo byen klè. Se gade yon ti peyi mesye. Bon. Jan m di l deja ke misye fè gwo deklarasyon jodi a. Gwo gwo deklarasyon l souke peyi a. Gwo gwo deklarasyon l souke peyi a. Te m kite nou viv kòman sa te ye. Li fè fyète nou. Pitit mari m te lele wi. Kiyès k ap pale pou mwen? M pa gen moun k ap pale pou mwen non. Marco, sa pou anmègde m konsa. Jistis pou Asap! Jistis pou Asap! Jistis pou Asap! Jistis pou Marco! Jistis pou Marco! Jistis pou Marco! Jistis pou Baby Conda! Jistis pou Baby Conda! Jistis pou Baby Conda! Ann ale, ann ale, ann ale! Mach la prale! Nou bezwen jistis pou Marco! Nou bezwen jistis pou Asap! Jistis pou Leta! Nou pa ka viv konsa Leta! Nou vle jistis pou afè nou malo! Ango ango papa, n ap pale tande w. Yo ba nou kou a pou afè nou malo. Yo ba nou kou a pou afè nou malo. Manman ou al nan machin menm kòmanse al nan machin a mas. Pou m kòmanse, m ap salye nou tout ki la, m ap salye tout moun ki fè deplasman ki vin la. E m panse ke lanmò Asap frape m anpil paske yon jèn tankou m ki nan menm tranch daj avè m ki viktim de yon bagay konsa, m panse ke li vreman vreman fè m mal paske sa te ka rive m tou, sa te ka rive yon pakèt lòt atis. Men jodi a nan mouvman an, jan ou wè bagay yo prezante, èske sa demotive w pou ta kanpe sou sa w ap fè a? Paske ou konnen ou gen lòt karyè nan politik isi a. Non, sa motive m pou m di Leta pran responsablite l, sa motive m pou m di moun ki fè sa a ou mechan anpil, men m pa gen okenn dekourajman pou m ta bay rap vag paske rap se vi m. Men kòman nan lari jodi a, egzakteman ki prezans ou jodi a nan lari a? E prezans mwen, m panse si e te mwen menm ki te viktim jan Asap viktim nan, se sur ke l t ap la jodi a. Epi mwen menm mwen deside kite lakay mwen a tout zanmi m, tout fanmi m, nou vin la pou nou sipòte Asap, sipòte mizik ayisyèn. Men jodi a ou pa gen Dènyèman ou te viktim de yon arestasyon, sa te ka rive se pa t arete yo te arete w, se asasine yo te asasine w tou. Bon wi, sa se pi gwo bagay la, sa vle di, sa l vle di a. M panse ke jan m sot di talè a nan mikwo lòt jounalis yo, sa motive m a di Leta pran responsablite l paske si m te viktim de yon arestasyon epi jodi a sa mouri, gon pwoblèm, gon domaj kolateral. Fòk nou jere sa, fòk nou gade kisa nou ka fè de mye pou nou avanse avèk peyi a paske sa vrèman enpòtan. Jèn yo, jèn atis parèy mwen yo, se goumen n ap goumen pou nou fè sa n ap fè a, kidonk fòk nou jwenn ankadreman. Nou pa la pou la, nou pa la pou lagè, nou la pou lapè, m redi l ankò. Lekòl yo, timoun yo, ba yo yon chans mesye. Kite zòn nan fonksyone. Paske nou gentan wè pwoblèm nan, e pa nou menm ki pwoblèm nan. Nou wè e nou menm ki pwoblèm nan. Eske nou pa santi n wont? Pandan nou wè nou fin sezi materyèl leta, nou vin pran l. An sajès, nou pa di yo anyen. Ou wè lè n te vin pran l an gwo nèg la, n pa t ka manyen l? A tout nou vin yon traktè blende nou pat ka manyen bakòp la si nou wè jounen jodi an nou wè yè nou antre map gade nou nou voye gaz m pa okipe nou nou wè nou desann nou mete yon chèn menm ke nou pat menm gen kran pou nou te fè 2 minit kanpe nou nou wè nou pat okipe nou nou kouri antre nou bay machin nan al avèl menm yon kout bal nou pa pete avè nou e menm nou menm tou ki polisye Menm ke m konnen gen anpil nan nou ki polisye vre, menm ke m konnen pa nou tout ki polisye anndan cha. Nou menm ki polisye ki se yon fòs legal, nou pa santi nou wont a tèt nou mesye. Pou nou yon bandi ap goumen ansanm avè nou pou nou antre nan teritwa l, nou vin pran bagay menm yon kout bal li pa pete, nou pa santi n blèm, wè tankou mwen menm ki bandi m t ap santi m blèm. Wè mwen m santi m blèm pou nou. Imajine w byen, pou w ap antre yon kote, pou w wè gen zam yon kote menm yon kout bal yo pa pete avè nou. Nou pa gentan wè sa nou vle pou pèp nou an. Nou pa gentan wè goumen, goumen pap enpòtan. Paske imajine w byen gade yon polisye nou pran. Menm nèg ki te nan bakòp yo pran l. Yo fin touye l. Sa ka rive nan echanj de tir, li pran yon bal. Men l kouri a bal li. Nou pa ka bay kot kò polisye sa fè, nou pa ka bay okenn enfòmasyon. E jounalis k ap voye moute, a tout madanm ni ap di nou ba l wè foto l. Nou pa ka bay yon grenn wè foto l, nou konn bandi se yon bèt ki djòlè. Si n te pran yon polisye, n pa t ap fè videyo polisye a, bay lemond wè l. Poukisa mesye nou pa gen kran pou n di e nou menm ki pran polisye a tout zam ni, nou fè sa gen pou n fè. E yon anpil nan nou nan polis la, men mès nou. Vin atake bandi. Lè 2 kout bal pete, polisye ki dwat anndan bakòp la nou touye l. Annapre nou di, e bandi ki touye l yo pran zam ni. Fò n bay bon enfòmasyon sa yo tou wi mesye. Paske nou la wè nèg ki chèf de pòs la tou li menm. Genlè menm li menm nan konfwolo avè nou pou n touye polisye k bon nan kafou. Si n fin touye polisye a fò n gen kran pou n di e nou touye l tou mesye. N ap di e nou menm ki pran l, nou koupe tèt li. A di dèske yon premye erè te gentan pase sou yon polisye. Nou tou ap pran yon api. 2 polisye k mouri an, n ap di nou koupe tèt li kot videyo l? Kot foto l? Jan m te fè videyo bakòp la lè m t ap pouse l la tou, m te gen kran tou nan moman an pou m te fè videyo polisye a tou pou m te lage tou wi. Pa vin lage ankenn agriman sou do nou mesye. Nou gentan pote twòp do nou pa ka pran ankò. Gen e tonbe y ap tonbe sou do nou. Tèlman n gentan gen twòp agriman sou do nou. Bay agriman n ap lage sou bagay polisye a. Chèf de lapolis an m kwè w ap gad videyo sa tou. Mande nèg yo enfòmasyon de polisye yo ki pran bal yo. Kot zam yo? Menm video zam yo m tap lage, kòman fè n pa wè video zam yo? Bandi janm konn pran yon bagay pou lapolis pou al fè video, jan m te fè video, m tap fè video zam, menm ke mò a m gentan konnen li pa tap ka parèt a pou sanl, men m tap bife figil kanmenm, nou tap pran yon kò polisye, kòman fè n pa wèl? Se pa vin lage ankenn agriman sou okenn do. Moun Mayani sibi twòp mesye. Li lè li tan pou jèn Mayani viv. Paske nou bezwen viv mesye. M gen nenpòt katran deyò. M t al pran efim Gran Ravin. Gran Ravin te byen akeyi m. Lè m te vin Gran Ravin mesye. An verite Dye m te mande poukisa m pa t timoun Gran Ravin. Paske m wè yon kote k geto, yon kote k kenbe zam. Li gen prensip ke yon kote k gen fòs legal. Ou wè Gran Ravin w ap gad la? Se pa sèl Gran Ravin, geto yo, tout geto nèt, kote k gen nèg a zam. Ou wè granmoun, gen prensip. Afè bagay pou kenbe zam ou panse w pa, w ap derespekte granmoun, w ap derespekte moun zòn nan pa gen anndan geto. Ou wè Mayani, polisye yo bat moun lè yo vle. Yo fè ti jèn mawon lè yo vle. Pandansetan yon kote ki gen fòs legal, yon kote ki gen fòs mèt yon kò ilegal. E la pou ta fè moun abi. Yo toujou ap di bandi se bèt pandansetan manti e polisye k bèt. Bandi pa bèt vre. Paske bandi gen ti disiplin. Menm ke yon bandi pa rive lwen lekòl, w ap wè l gen plis konprann ke yon polisye. Paske gen de bagay bandi ap fè l ap di chyet, èske sa m ap fè a l ap bon? Paske bandi p ap janm dakò nenpòt agriman tonbe sou do l. Polisye a li menm gentan konnen l se yon fòs legal, li parèt, li bat ou l fè w kite zòn nan, ki plent ou ka al pote ba li gen jistis nan peyi an? Ou pa wè nèg yo kounya la gon agriman, kounya yo pa wè sa pou yo di, yo di e Dyefò ki rele nou nan zòn nan, ki vin kreye gwoup gang ni nan zòn nan. Kòm bagay sa m pa tap pale sou li, m oblije vin fè yon ti pale sou li tou. Bagay nap lage agriman sou do Dyefò a mesye pa lage l. E nou fè Dyefò abi. E m konnen tou, men ki fistraksyon nèg yo vin gen an favè de Dyefò, nèg yo ap di ki nan gwoup gang. Dyefò a sèt epòk, lè m te fèt vin nan zòn nan, m te konn ap pwomennen, m te konn ap moute, Dyefò pa t gen okenn pwoblèm avè m, paske Dyefò pa t konn fè n abi. Èske w dakò avè m? Paske polisye sa yo te wè, lè nou te fèt vin yo, nou t ap goumen avè yo, Dyefò te kanpe ansanm avè yo. Bon kounya, menm Dyefò te kanpe ansanm avè nou, nou pran Dyefò, nou bat pitit Dyefò, nou bay pitit Dyefò bal, nou boule machin Dyefò, nou te konn ap woule ansanm avèk Dyefò. Kisa n te vle fè nèg la? Poutèt nèg la kanpe nan limit li, li pa dakò pou l kanpe, pou l goumen ansanm avè nou, pou l kont nou, li pa dakò pou l vin anfas ti jèn zòn nan poutèt nou menm, nou fè konfli sou do l, nou di yo e li menm ki rele nou, e gwoup gang li. Fò n pa fè l mesye. Gade Toto. Poutèt Toto pa vle kanpe goumen ansanm avè nou, nou menm tiye Toto menm ki nan konfli avèk gang. Pa bliye a sèt epòk Toto te konn ap kanpe revòlte kont gang ansanm avè nou tou wi. Si nèg la vin wè pwoblèm nan e nou menm li ye pa ti jèn yo, nèg la pa ka ap fwe tèt li nan de seri bagay pou nou mesye. E plizyè lòt polisye ankò nan zòn nan menm. Gen polisye ki toujou nan zòn nan wi mesye. Sa k fè nou pa kouri dèyè yo? Paske yo menm, yo regle wòl pou yo regle nan pnh la, yo pa la pou yo fè abitrè. Yo pa la tou pou yo vyole konfyans moun zòn nan. Paske nèg sa yo menm gen zam lapolis nan men yo, se pou defann zòn yo. Yo pa la pou yo defann kont timoun zòn nan fè yo kite zòn. Imajine w byen kwè chak ti jèn nou fè mawon kite zòn nan, nou pa konn sa n kreye. E yon grenn bandi n kreye. Lè nou fè yon ti jèn mawon inosan mesye, e lè sa nou vin kreye plis Nan twoublaj nan peyi an wi mesye. Tankou imajine w Mayani, gen tout bandi sa, ou mèt met tèt mwen kòm on bandi, e li menm gentan konnen y ap toujou ban mwen. Lè nou mete m deyò, nou met tout ti jèn sa yo deyò. Poukisa n te fè l? Sa n te konn fè nan zòn nan? Depi tann dat n ap pale sou entènèt la, pa gon polisye yon jou ki ka janm moute yon radyo pou l ap esplike istwa zòn nan, men poukisa n vin nan zòn nan non. E pou nèg yo fè l, e pou yo moute, pou yo di tout sa n ap di yo e manti n ap bay, e pou nèg sa yo gen kran tou pou yo moute yon radyo, pou yo di yo sa nèg yo ap di de nou an e pa vre, kòman fè n pa janm fè l? Si n te gen rezon nou t ap moute radyo pou nou pale de istwa zòn nan. Bon n pa janm pale l. Nou tout mawon, al dèyè do simityè veye moun Maryani. Kòm nou pa timoun zòn nan tou e sa k fè n ap fè l. Sa k fè gen de seri bagay nan zòn nan m pa fè m paske m se timoun zòn nan. Kòman w fè m pa veye moun Tisous? M pa veye moun k ap sot Kafou pou m touye yo. Non. Paske m se timoun Tisous. Depi w pale de Mayani, m grandi Tisous. Gen anpil nèg Tisous ki konnen m. M grandi Tisous, la Mayani. Dèyè do mache Kafou ankò. La e lakay mwen l te ye. E la m grandi. Mayani ankò li menm e la m fèt. E la m grandi toujou. E la m vin gen bon konesans mwen sou mwen. Poukisa mesye? Nou pa kite zòn nan fonksyone jan l ap fonksyone. Gade kòman cha a, pandan cha a pa la. Fon, pandan yè, cha a fon ti ale, tout zòn nan ap fonksyone. Wè depi w wè cha a fon tounen la ankò, zòn nan kraze ankò. M pa di yon cha pa pwomenen, m pa di yon cha pa stab nan lari an paske e dwa l pou yon cha kanpe nan lari an. Men tou mesye, bay moun yon chans. Lè nou wè yon moun ap sot nan yon riyèl, poukisa n voye bal sou li? Pandan n konn nèg a zam nan byen. E nèg ki nan cha yo m byen kwè yo konn tout nèg k ansanm avè nou yo. E nèg yo konnen m byen tou. E nou konnen anpil nèg yo kite zòn nan. Sa fè w konnen yo touye moun zòn nan. Dèske moun zòn nan stil toujou ret nan zòn nan yo vin gon mit nan tèt yo o moun zòn nan ka di e sa yo te konn fè, men sa yo te konn fè, men sa yo te konn fè, sa fè nèg yo ap kontinye fè abi nan zòn nan. Lekòl yo, biznis yo. Ba yo yon chans mesye. Timoun yo vle, li lè li tan mesye. Jounen jodi a m ka nan yon bagay, men m pa espere tou pou yon lòt ti jèn k ap vini dèyè pou l vin menm jan ansanm avè m tou. Bay zòn nan yon lè mesye pou tout moun viv nan zòn nan mesye. Li lè li tan pou Mayani viv menn. E l pa lè kounya, e pa kounya pandan tout bagay fin fèt pou n ap vin dèyè vin konfyole lòt gwoup gang, polisye sa yo pou y ap vin fè moun abi nan zòn nan menm ke yo pa kapab tou. E si nèg yo gon vizyon nan tèt yo, yo panse Mayani ap kraze manti, e nèg sa yo k ap kraze. Mayani p ap janm kraze. E yon grenn sòlda pa ka kraze yon lame. Menm pou jwèt, paske e pa sèl mwen ki pwoblèm nan, e nou tout ki pwoblèm nan. Sa ka rive jounen jodi an m ka moute entènèt pou m ap pale, men pwoblèm nan e pa sèl mwen li ye, e nou tout ki pwoblèm nan. Menm ke jounen jodi an Bebe pa ta la ankò, Bebe ta mouri, pa panse baz la ap janm kraze. E menm konfli nou toujou gen antre nou menm, nou toujou kenbe mo nou. E tanperaman papa n nou gen, nou gen wi ak non. Depi n te gentan di on bagay nou p ap fè l, e nou mèt biliv tou nou p ap janm fè l nan listwa tou. E pa panse, pandan w wè m ap pale m ap di, nou vin nan zòn nan pa vin fè moun abi, e nou mèt garanti tou, si yon jou n ap janm tande moun zòn nan ap plenyen pou nou, n ap fè moun nan abi nan zòn. Sa p ap janm fèt. E yon grenn nèg nou tou, nou toujou di tout nèg sa. Menm ke yon grenn nèg pa moun zòn nan ta vin jwenn nou, nou toujou mete l chita. Nou di wè, nou vin nan zòn nan nou menm, nou pa vin la pou n fè moun abi. Konn kijan pou pale avèk yon moun, konn kijan pou akeyi yon moun. Paske vwa pèp la. E di nou non.